Bonswa manmi. E, jenn fanm vini. Kòm ou di m, depi maten m vin la m pa janm wè w. M sot chache Richard. Ki Richard sa? Papa m. Papa w? Oh, ou pa vle di m kiyès ki papa m. M konnen pou kont mwen. Ki bò w vin avè l? M pap vin nan kay la ansanm avè l non. M byen kontan, ou gon papa w ap chache, ou konn papa w. Ou konnen w gen papa, mwen menm m pa konnen w gen papa. Bon manman, kisa papa m fè w menm ki fè w pa vle wè l konsa? Ou pa gen papa? Kòman m pa gen papa? Timoun pa konn fèt san papa non. Depi lè w leve ou janm wè papa? Ebyen mwen menm mwen konn kiyès ki papa m. Papa m rele Richard. E m kòmanse fè rechèch de li. E vre? Wi. Kòm lè m wè w isi an, ou panse s on granmoun ou soti lè w vle, ou antre lè w vle. W ap met men nan kòlèt mwen? Fè m konnen. M p ap met men nan kòlèt ou, men sèlman m te bezwen konn kiyès ki papa m, ou pa vle di m, m konnen pou kont mwen. Leika, vin chita la m pale avè w. Leika, m konnen gen yon gwo konplo k moute anndan kay la la. Ou pa janm di m sa. Ou menm a bòpè w, bòpè w ap jwe nan tèt ou pou l ede w chache papa w. Pa vre? Ou pa janm di m sa. Ou ka di m, èske se bòpè w ki peye lekòl lan pou ou oubyen mwen menm? Bon manmi, m pa t ap fè konplo ansanm avèk bòpè m. Sèlman m te just di l konsa, m bezwen konn kiyès ki papa m, m ap fè rechèch de li, e l te di l ap ede m. M pa t ap fè okenn konplo sou do l. Manman, m konnen se Nelly ki di w sa. E pa lòt moun. Paske l te vin jwenn mwen ansanm avèk bòpè m ap pale, li t ap fè yon pakèt grimas. E Nelly menm ki di w sa. E pa Nelly ki di m sa. Enben manman w pa t la non. E Nelly ki te la. Non, e pa Nelly ki di m sa. Enben bòpè m ki di w. Enben w ap met men nan kòlèt mwen. M p ap met men nan kòlèt ou men mwen menm se Nelly ki di m sa. Mwen di w non, e pa Nelly ki di m sa. Manman w pa t la e Nelly ki di w. Enben w ap bat mwen. M p ap bat ou. Bon, jan m wè la, ou pi renmen bòpè w ke mwen menm. Lòt semèn nan genlè e kay la m ap ban nou. M ap kite w nan kay la avè l. Anpi tou m pral a Nelly. Sa w wè? Manman, m pa gen okenn pwoblèm avè w ni avè kay la. Sèlman m bezwen konnen kiyès ki papa m. Paske tout timoun gen papa. Epi yon timoun pa konn fèt san papa tou manman. Si w te mete m alèz, ou te di m kiyès ki papa m, m pa t ap gen okenn pwoblèm ansanm avè w. E jiskaprezan tou m pa gen anyen ansanm avè w. Sèlman, m soti deyò a pou m konn kiyès ki papa m. Ou konnen sa k fè m pa janm di w kiyès ki papa w? Papa w se te yon gwo kriminèl, mache tiye moun, mache vòlè bagay moun. E sa k fè m pa di w kiyès ki papa w. Paske papa w te di m konsa l ap tiye m avèk tout ou menm. E sa k fè m chwazi leve nou pou kont nou. Ou pa gen papa. Ou konprann kounya? Bonswa jenòm. Kòman w ye demwazèl? Anfòm wi mesye. Ou konnen kè m kontan paske m kwaze yon bèl timoun sou wout mwen. E vre mesye, e toujou konsa. E pou sa w te kanpe m nan? Non, se pa pou sa sèlman, ou konnen m pa vle kache w verite a, ou bèl anpil. Bon manmi, m pa t ap fè konplo ansanm avèk bòpè m. Sèlman m te just di l konsa, m bezwen konn kiyès ki papa m, m ap fè rechèch de li, e l te di l ap ede m. M pa t ap fè okenn konplo sou do l. Manman, yo pa konn jije yon sèl moun. Fòk mwen wè papa m pou ou pou w kanpe pou papa m kanpe. Lè sa m ap konn kiyès ki gen rezon. Epi kit papa m te kriminèl, kit li pa t kriminèl, fòk mwen konnen kiyès ki papa m. Leika, kòm ou bezwen konn papa w, w ap chache l pou kont ou. Mwen menm m pa bezwen janm kwaze ak kriminèl sa a nan wout ankò. Chache l pou kont ou, lè w fin jwenn li, w a jwenn kriminèl parèy ou a. Oke? Ebyen manman, m ap. E tifi, al vin fè bouton sa. M kite la. Epi, papa m te fè manman m yon gwo mal. Li pa vle tande non mesye sa nan tèt li non. Ebyen mwen menm, e pa mwen menm ki te fè manman m li. Kit li vle l, kit li pa vle l, m ap chache konn kiyès ki papa mwen. Epi, si papa m te fè manman m yon gwo mal, m pa kwè se mwen menm ki pou vin peye sa jodi a, m pa konn anyen. E vre mesye, bon apèn wè m ou gentan wè nan bèl mwen. Wi, m ta renmen gen w kòm zanmi. Si w wè sa, l p ap posib pou ou non, paske m gen moun deja. Sa ka rive ou gen m kòm zanmi w. M ta renmen bò kote w. Si w wè sa, l p ap posib non, paske m di w m gen zanmi deja. Mesye, m p ap kapab, dakò? Bonswa. Bonswa. Kòman ou ye madanm? M anfòm wi mesye, e ou menm? Mwen anfòm madanm. Silvouplè, yon enfòmasyon m t ap mande w. Enfòmasyon? Wi. Enfòmasyon de kisa? Bon, yon ti dam ki kouzin mwen, li prèske 2 mwa depi m ap chache l, m pa janm ka twouve l. Moun nan bouk yo, asepte Jezi. Jezi pare pou l vini. Pa rete tan ankò. Jezi ap rele nou. Pa gen tan ankò. Prese, prese. Frè m ak sè m yo, antre anba zèl Jezi. Bwa Kale. Etazini. Bonswa demwazèl. Bonswa madam. Demwazèl, m kapab deranje w si m ta fouti pale ansanm avè w? M pa konn sa w pral di, ou mèt pale. Demwazèl, ou gen Jezi nan lavi w deja? Ki pawòl Jezi w ap vin pale m nan? Tèt ou pa dwat? M pa konn si pandan w ap mache oubyen sou wout ou oubyen swadizan bò lakay ou, si w pa twouve l mwen, sa t ap vrèman pote m byen si m ta jwenn li. Paske m gen yon pakèt tan m ap chache l. Men se kòman ti dam nan rele menm? Paske lè m ap mache m kwaze ak anpil moun sou wout mwen. Ti dam nan rele Sara. Li nwa. Sara? M al rekonèt. Ebyen, mèsi anpil wi. Ebyen, si w ta kwaze avè l, w a jis di l gen fanmi l ki t ap mande pou li. Epi, w ap fè yon fason pou w wè si l te ka kwaze avè l. Dakò? Wi, oke, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil wi dèske w te kontan resevwa mwen. Oke. Kounye a m kòmanse bouke. Ta sanble Sara pa vivan toujou. Kèt mesye. Demwazèl poukisa w pa ka tande m nan? E verite m ap pale w. Deplase la. Si w kite m chanje ide, l ap mal pou ou. Demwazèl si se pou mwen w mèt chanje ide, paske e pawòl Bondye m ap ba w. E vre, e vre. Enben oke demwazèl. Jezi renmen w, m ale wi. Fò l se vin gate san m la wi menn. Bon, m pa fè anyen lakay la. M jis vin fè yon poste m sou plas la la. Malgre m ap viv nan yon move sitiyasyon, m pa ka ret lakay la tousèl pou m chita tou tris. M jis ap fè yon ti mache. Petèt m ta twouve yon granmoun ki ta ban m yon enfòmasyon de fanmi m paske tout chache m chache ni fanmi m, ni Leïka m pa janm ka twouve yo, m pa konn sa k pase. Antouka, m fè yon ti chita la toujou. Sa ka rive m fè yon bagay ki fè m mal. Sa. Bonswa demwazèl. Kòman ou ye? Wi demwazèl, kòman semèn nan te ye pou ou? Di m non. Mwen anfòm wi, li te byen wi. E pou ou? Semèn nan te byen mwen wi demwazèl. M wè w chita la pou kò w, epi m wè w tris, sa w genyen menm? Ou ka fè yon ti chita tou wi. Ebyen dakò. Bon demwazèl, dènyèman m te kwaze ansanm avè w, ou t ap pale ansanm avè m vre, men m pa t gentan mande w non w. M ta renmen konn non w jodi a. Mwen rele Sara. E ou menm, kòman w rele? Non pa m se Rose Guerline. Oh! Sara! Sara! Silvouplè. Non, pa deranje m non, demwazèl, ou mèt pale. Silvouplè, ou pa rekonèt yon mesye ki rele Richard? Non, demwazèl, m pa rekonèt li non. Ebyen oke, pa gen pwoblèm non. Demwazèl, ou pa rekonèt yon demwazèl ki rele Sara? Non, demwazèl, m pa rekonèt Sara non. Ou fèk mande m pou yon moun deja, m di w m pa rekonèt li, w ap pede mande m pou yon lòt ankò. Men m panse w te ka konn lòt la. M pa konnen l demwazèl. Enben oke, mèsi. Enben mèsi wi demwazèl. Mèsi anpil paske m te tonbe sou ou. Dakò. Men Rose-Guerline, m wè w peze sou non m anpil. Sa w gen la, ou konn yon bagay de mwen? Ou ka di m silvouplè? Ah ok Sara, m te koze avèk yon demwazèl ki te mande m pou ou men m pa t konn non w. Men demwazèl la te mande m pou Sara, m pa, men l di m se zanmi w li ye. Yon demwazèl, bèl otè epi nwa, men l pa t ban m non l. Ou konnen mwen la madam Gaye, e ou menm, kòman timoun yo ye? Ou konnen mwen la, m ap fè efò. Ok, e mesye a kòman l ye? Ah, mesye a anfòm wi. Se vre? Madam Dialine mwen sou. An palan de sa madam Dialine, lè fini m ap ba w sipriz la. E ti sòti nou te fè semèn dènyè a, kijan w te santi l, èske l te bon oubyen nou pa t janm pale de sa? M pa gen anyen. Ti sòti a te vrèman enteresan. Apa w te serye madam Fatou lè w te di m ou te rankontre avèk mesye Richard? M panse e te manti w t ap ban m. Ah Dialy, konsa m t ap rete pou m annik ba w manti? Enben poukisa w pran m la? M di w yon bagay epi m fè w rankontre ansanm avè l, se rezon sa k fè m di w. Kisa w panse de li? Kòm ou te devan l ou te ka toujou di l bagay men konnen kounye a la e mwen m avè w ki la ou ka di m si l bon avèk si l pa bon. Li pa mal ditou madam Fatou. Epi kot sipriz lan dat sa? Aww sipriz la se mesye m ansanm avè l la ki ap voye chèche m pou m al fè 3 mwa. Ou serye? Oh, si m pa t serye, m pa t ap di w sa, Dialine. Bonswa, madam Dialine. Bonswa, Sara. Anfòm wi, Sara. Ebyen, madam Fatou, m fè yon ti sot deyò, m fè yon ti lè deyò. Pa gen pwoblèm non, Sara. Pa mize sèlman. Non, madam Fatou. Dakò. Madanm Fatou, fè m kado ti dlo silvouplè. Pa di m e sezi w sezi non Dialy, pou sa m di la. Non madanm Fatou, m pa sezi. Epi ok, m pral pran l pou ou. Dakò. Gad jan yon tifi sanwont. Malgre sa m fè l, kareman l vini bo m. Wè, poutèt li menm, chak jou m ap vin kay madanm Fatou pou m te ka fini avè l. M pa ka wè tifi sa. Men li, madanm Diallo. Mèsi. Madanm Fatou, talè ou te di m èske se sezi m sezi. M pa sezi madanm Fatou, paske m te gentan konnen yon jou kanmenm fòk li te voye chèche m. Menm jan pou mwen tou, yon jou. M espere ke mesye ap voye chèche m ansanm a de timoun mwen yo. Ok, Zali. Men m pa pral rete, se 3 mwa m pral fè. Ok. Men n ap toujou pale epi fò w voye je w sou Sara mwen la tou paske Sara m ap pati kite l nan kay la. Ok. Konsa menm madam Fatou, w ap kite Sara nan kay lan. Ki kay w ap kite Sara a? La! Non, e pa la w ap kite Sara. Li al mete l lakay ou a? Kisa madam Fatou, pou al mete l lakay mwen an? Bon menm la m p ap asepte w kite l kounya la ou mande m pou al mete l lakay mwen an. Sara sa, li pa t di w li te kay yon moun deja? Wi, Sara te di m li kay yon moun, moun nan t ap mal viv avè l, yo mete l deyò. Ou konn kisa l te fè? Ou konn si e verite l ap ba ou? Sa pou di w se pa mari fi an l te bezwen pran nan men l, epi ou menm menm ou chwazi pou kite l nan kay ou an? Oh, madam Dialy, Sara pa sanble yon timoun konsa. Sara yon timoun byen saj, byen dou, epitou tout jan m vire l m jwenn Sara, Sara pa yon timoun konsa. Madam Fatou, aparans twonpe wi. Lè w wè Sara an prezans li la, li toujou mete l kòmsi yon ti sen, lè l rive nan lari an, konn kisa l ap regle? Men Dialy, e ou m genyen kòm zanmi, si m ap vire la, Sara nan kay la, fòk ou ba l vizit pou mwen. Rann mwen sèvis la, silvouplè. Ok, kòm ou p ap la, m ap fè sa pou ou. Byen, mèsi davans, madam Dialy. M p ap rete non, m pral ale. Ebyen pa gen pwoblèm non, madam Dialy, n a pale. Ebyen dakò. Ok, pote w byen. Dakò. Kèt, jan m wè Dialy ap pale de Sarah a, fò ta di l konn yon bagay de Sarah l ap kache m. Paske m panse si yon moun pa t konn yon moun, jan l ap pale a, m pa renmen fason l ap pale a. Antouka, m ap swiv. M byen anvi wè Gaël la. Genlè e poutèt sa manman m te fè a ki fè li pa janm vin la ankò. M ap priye Bondye pou manman m te ka pati, pou m te ka wè si m te ka al lakay li. Bòn nan pa la, depi manman m pati la, m ap ka jwenn posiblite pou m ale. Paske li menm depi l al nan mache, li pa janm tounen. M ap fè rapid pou m kouri avè l pou m tounen. Rachel. Wè ti mami. M ap fè yon ti sòti la. M panse w t ap dòmi. Non manmi, m pa t ap dòmi non. Enben oke, m ap vini. Oke manmi. Kòm m wè Rose poko vini, lè l vini w a di l mwen sòti. Oke manmi. Dakò cheri. Pa sòti non, m kite w nan kay lan, pa sòti. Non manmi. Yes manman m pati kounya m ka wè Gaël banm fè vit pou m al. Bondye sa gran, gade l fè manman m pati vre pou m ka pati. Mèsi ah. Madam Fatou renmen m vre li annik ale l poko gen mwa non. Li gentan pran yon ti kòb mwen. Mwen wè sa m pral fè la kòb la. Kounya la m pral nan mache, m pral achte tout sa m gen bezwen. M kòmanse alèz, m kòmanse ap gen ti kòb. Yes m kontan m kontan manman m pa pati, Bondye sa fè, ban m fè avèk malèz la ye. Oh, oh, sa se pa Sara? Oh, madam Jali. Bon, sa madam Jali. Kanpe w. Men m ka salye w madam Jali, m pa kwè sa yon pwoblèm si m ta salye w. Ey, kote w soti? Yon kòb madam Fatou te voye m nan m al dèyè l wi. Rete. Kòb madam Fatou voye pou ou? Kòman sa l voye kòb pou ou? Wi. Kot kòb li voye pou ou an? Mennen madam Jali. An, se konsa madam Fatou trèt, li voye kòb ba ou san l pa menm di m menm. Mwen m panse sou non m li t ap voye kòb pou ou. Enben kòb la, kòm m kwazavè w gentan sot dèyè l men m p ap ba w tout non m ap pran ladan l. Ou pa sipoze fè sa non madam Jali, e kòb mwen madam Fatou voye m lan wi. Sa se pawòl pa w. Epi mache mwen silvouplè. Si e tout kòb sa madam Fatou voye bay tifi sa, mwen konn mwen koresponn avè l. Fò m avè l. Sara, al lakay ou. M pral chanje kòb lan, lè m fin chanje m ap wè sa m ap fè w kado a. Men kòb mwen madam Fatou Ay fout pipi! Mesye, m pa janm ka kwaze yon moun sou wout mwen pou m ta kòmanse mande enfòmasyon ni pou Sara, ni pou Richard. Bon, antouka, m ap swiv ou toujou. Tifi sa derespektan wi, kòb li. Ala timoun alèz tou papa. Ou wè m pral rele madam Fatou pou m ka met nan men l. Bonswa madam. Bonswa demwazèl. Eskize m wi paske m deranje w sou wout ou, m pa konnen si w prese. Yon bagay m te anvi di w wi. Ou ka pale wi demwazèl. Bon, depi maten mwen nan lari an m ap fè rechèch de moun. M pa konnen si w pa kwaze yo sou wout ou. Youn rele Sara epi Richard. Moun sa yo enpòtan pou mwen anpil. M pa konn kijan w kapab ede m. Si tout fwa. Richard, Sara. Wi madam. An palan de sa, madam Dialy, lè fini m ap ba w sipriz la. E ti sòti nou te fè semèn dènyè a, kijan w te santi l? Èske l te bon oubyen nou pa t janm pale de sa? Lè w te di m ou te rankontre avèk mesye Richard, m panse e te manti w t ap ban m. Ah Dialy, konsa m t ap rete pou m annik ba w manti? Enben poukisa w pran m la? M di w yon bagay epi m fè w rankontre ansanm avè l, se rezon sa k fè m di w Kisa w panse de li? Kòm ou te devan l ou te ka toujou di l bagay enben konnen. Kounye a la e mwen m avè w ki la. Ou ka di m si l bon avèk si l pa bon. Men demwazèl, kisa Richard sa ye menm? Bon madam, si m ta pran eksplike w, m panse jounen an p ap ase pou m ta eksplike w. Mwen se yon timoun ki ap viv avèk manman m, avèk yon sè m, avèk yon bòpè m. Men mwen pa leve ansanm avèk papa m. E manman m pa janm vle montre m. Se sa k fè, m vin arive konn kòman l rele, m oblije pran desizyon sa pou m te ka fè rechèch de li paske manman m pa janm vle. Bon madam, pou byen di w, Richard se papa m. Malgre manman m pa di m papa m rele Richard, men se yon bon zanmi li te eksplike sa e zanmi l lan vin di m sa. Se sa k fè m bezwen fè rechèch de li. Paske prezans li manke m anpil. San prezans li, m pa santi m alèz. E m panse si m. jwenn li tou, m ap santi mwen ere nan vi m. Epi demwazèl, kòman fè mwen w vin mande pou Richard sa, pou papa w lan? Dayè, manman w, e manman w ki te fè w ansanm ak papa w? Si l pa chwazi montre w papa w, sèke e pa mwen ki pral montre w papa w cheri. Dezole demwazèl, m pap ka montre w Richard, menm si m ta konnen m pa t ap janm montre w. Ale wè, nan kafe ou manman n te pran l. Ou wè l ap di papa l rele Richard. E sa fè l pa vle montre w papa w wi. Li pa konn sa papa w. O! Madam, konsa ou oblije ap antre nan vi prive manman m? Se vre, mwen gen yon ka ijan paske mwen vin mande w pou papa m, men m pa wè pou ki rezon pou w ap oblije rive nan tout bagay sa yo. Dayè ou pèdi dwa w, ou vin mande pou papa w. Dayè lè manman w t ap pran w nan men papa w.